bonsoir fanatik. E nou salye tout zanmi ki konekte avèk chanèl Dad Kelly Promo a e se tout yon plezi pou nou avèk ou aswè a pou nou pote pou ou nouvo videyo sa a pou w kapab genyen nan ajanda ou kòm yon kontantman. Ebyen, m panse ke sa ke n t ap tann nan mezanmi jou a rive, albòm nan pare avèk medam mesye le groupe Djapot ki deja anonse de la couleur medam mesye au sein de l'industrie de la musique haïtienne pour son nouveau album. Medam mesye, We Are Ready se tit albòm Djapot la. Donk se yon albòm medam mesye ki sanse genyen 15 mòso sou li. Premyèman genyen Karma, genyen Tu es là, genyen Mèsi Lanmou, Mobilizasyon, M konn valè m, 20 ans, Eseye, yon mizik ki deja videoklip e se mizik sa tou ki bay teaser e albòm nan. E genyen Lanmou Konplike, Malgre Tou, epi genyen I'm Sorry featuring Flav, Gabel, genyen Regrè, genyen Twò Ta, e Malpalan, petèt son mizik a karaktè sosyal, Weekend, e epi genyen Lanmou Alanvè son mizik ke nou konn tande deja. Ebyen, e Djapot, nou konnen se dènye tan, medam mesye, par le biais de Pedro Force, Djapot se yon djaz e ki fè anpil bagay nan endistri mizik la, men ki potko mete albòm deyò. Men sepandan, ki gon pakèt de tit, ki gon pakèt tit, medam mesye, trè mechan e ki frape anpil lòt djaz bò tèt. Pa egzanp, lè n pran le cas de M aprann, ki son tit, lè l fèk lage, anpil moun pa t twò apresye M aprann, pa t twò rive e sou M aprann, e mizik la pa t twò rive sou yo. Men w ap wè, apre yon ti tan, moun yo vin kòmanse ap konprann ki estrateji o nivo de vokal mizik sa gen ladan l, ki ansanm de bèl prestasyon Djapot fè avèk mizik sa. Sa vin rann ke yo vin mete l an valè. Souvan fwa lè w fèk tande mizik la, ou konn gen di mal pou adapte w a mizik la. Ou konn gen di mal tou pou wè kisa mizik la vle di. Men se avèk le tan, w ap swiv, w ap tande, ou vin konnen kisa. Aprè, mesye yo ta pral lage konfizyon, mesye dam yo, Djapot, e Pedro Force Esther Supri, fò m di w byen, se yon mizik ki te tou gòl depi anlè jiska mentnan, si w ap pase konfizyon, se vre ke mizik la se yon mizik ki fèt kèlke tan, men vibe mizik la, li toujou kenbe prestans li. Li toujou gen chalè a nan li menm. Aprè Lanmou Alanvè, se yon lòt gòl ankò de Djapot, sa vle di ke nou espere nan albòm sa, Djapot ap genyen kèlke hit kanmenm. E semèn pase a, nou te tande yon bif antre Pedro e Kadilak. E Pedro te mande Kadilak ann lage ansanm. Malgre nou wè ke Kadilak pa chwazi fè sa, e ankò bif la pa t pwolonje. Men fò m di w byen, si se te yon lòt atis ki te di Kadilak sa, e sou rezo yo, pa t ap gen plas pou ti atis sa, tèlman fanatik t ap sakaje l. Men w ap wè malgre sa, yo oblije tempo yo, yo oblije poze yo paske yo konn kiyès ki Pedro Force la, yo konn kisa Pedro Force reprezante nan endistri mizik la. Pedro Force pa senpleman pale, men lè l fè mizik yo, ou santi gen vokal, ou santi tou gen òkès. E mwen menm m pap di ke albòm Djapot la se yon albòm k ap tou gòl. Non, non, m pap di sa. Men sèl sa ke m ka konfime nou, albòm sa ap gen de hit ladan l kanmenm, ou mèt kwè m. Djapot pa ka lage yon albòm pou l pa genyen youn oubyen de mizik ki hit ladan l. Men sèl sa m santi ki pa nan albòm nan k ap manke m, si m t ap jwenn yon feat Bedjine sou albòm nan, sa t ap fè m plezi anpil. Men se difisil e ki pa sou li. E bon, nou pa konn pou ki rezon an tou, petèt sa pa t nan ajanda nèg yo. E sitou aprè ke yo te vin wè bif la vin lanse ant Pedro e Kadilak. Men m espere ke albòm nan ap sòti demen, nou jwenn anpil bagay ki itil nou nan kesyon de mizik. Paske mizik la pa senpleman yon plezi, men de manyè sikolojik, mizik la se yon remèd. Mizik la se youn nan mwayen ki pèmèt anpil moun pa rive fou nan peyi a. Sitou lè w ap viv nan yon peyi strese kwè Ayiti. Se mizik la ki ede anpil moun. E mizik la tou, li jwe yon wòl de biznis. Anpil nèg k ap fè mizik, yo fè l pou pòch yo, yo fè l pou tèt yo, yo fè l pou fanmi yo, madanm, pitit. M swete ke Djapot li menm, li pote sa ke n t ap tann nan. Nou pral pèmèt ou viv teaser mizik Eseye a, medam mesye, pou kapab kòmanse santi kòman ke album nan ap rive sou ou. Epi toutalè nou pral fè w tande Pedro Force ki ap remèsye fanatik li yo, k ap eksplike kòman album sa ye. Mèsi tout moun paske w t ap tande nou. Rendez-vous demain si Dieu veut, Djapot, 6 è PM. Kòman nou ye? Nou wè kiyès sa? Se Pedro Force Djapot. Ebyen, jodi a, bi videyo sa, se yon mesaj byen espesyal ke m vle fè pase. Kisa li ye? M vle fè nou konnen ke sa nou te swete a, fanatik Djapot yo, fanatik Pedro Force yo, fanatik Esther Surpris, fanatik Djapot an jeneral, sa nou te swete a, ebyen li rive. Nou t ap tann albòm Djapot la, ebyen li pare. Jou a rive mezanmi. Nou te pran anpil tan. Nou te pran anpil tan pou nou te rive pwodui albòm sa. Yo toujou di konsa, pito mize nan wout ou pote bon nouvèl. Ebyen jodi a bòn nouvèl la se albòm nan pare. Nou ka al pre-order li nan Amazon avèk iTunes. Kounye a la m ap pale avè w la. W ap jis monte sou Amazon oubyen iTunes ekri Djapot, tit albòm nan se We Are Ready. Epi w ap pre-order l pou 10 grenn dola. E konsa w ap ankouraje travay sa ke nou sot pran pil tan pou nou fè. M'en m vle fè w konnen ke malgre nou te pran anpil tan, travay la jiskaprezan mwen m satisfè de li. E nou menm tou, m konnen nou pral satisfè paske sa m fè a, sa m pran tan m fè a, m kwè ladan l e m kwè l bon. Please guys, al pre-order albòm nan kounye a. Epi albòm nan ap deyò vandredi k ap 10 me a, a 6 è PM. N ap gen albòm nan nan tout lari. Ale kounye a, al pre-order albòm nan, Djapot, we are ready. Nou te mize nan wout, men n ap pote bon nouvèl kanmenm. Mèsi pou pasyans ou. Mèsi pou ou menm ki renmen Djapot, ki t ap sipòte l depi lè l te fèt. Epi travay la fèk kòmanse. Ke Bondye beni chak grenn nan nou ki kwè nan djaz sa. E objektif nou se pou nou pa fè nou desi. M pa vle pèsòn desi de djaz la. Mèsi.